Zanmi, Bondye beni w. Gen yon vèsè nou renmen anpil ki se 2 Korentyen 5, 17. Tande sa l di: Si quelqu'un est en Christ, il est une nouvelle créature. Les choses anciennes sont passées, voici toutes choses sont devenues nouvelles. M renmen sa. Zanmi, vèsyon kreyòl la di si yon moun ap viv nan Kris la, li vin yon lòt moun. Bagay lontan yo disparèt, se lòt bagay nèf ki pran plas yo kounyela. Èske w se yon limyè vre? Tande. Zanmi m, yon jou ki pase, li pase nèt. Yon mwa ki pase, li pase nèt. Yon ane ki pase, li pase nèt. W ap janm jwenn yo ankò. Otomatikman w asepte Kris kòm Sovè etènèl ou, ou vin yon limyè. Kote limyè ye, pa ka gen fènwa. Jezi te bay parabòl la, li te di èske nou ka pran yon limyè epi nou mete l anba yon tab? Zanmi, espirityèlman palan, lè nou asepte Kris kòm Sovè etènèl nou, nou fèt nan wayòm Bondye a pou la premyè fwa. Sa vle di nou sot nan wayòm tenèb, nou vin nan wayòm limyè a. Ebyen tande, antanke limyè gen yon pakèt salte ki pa dwe anndan nou ankò. Egzanp, renmen lajan, tripotay, trèt, enjistis, vòl. Kretyen pa dwe pratike.